Ayisyen, sa k ap fèt? E non pa m se Mackenson Jean Baptiste. E jodi a, m fè ti videyo sa pou Ayisyen ki ap pran desizyon pou yo voye fè paspò yo an Ayiti pandan y ap viv Chili, oubyen pou yo voye fè paspò nan lòt peyi pandan y ap viv Chili. Donk, se vre, li enpòtan pou gen paspò w, pou fè l rapid, pou l gen plis ane avan l ekspire, men fò w panse a ki konsekans sa ka genyen. E paske si w ap viv Chili, ou voye fè paspò an Ayiti, oubyen ou voye fè paspò nan lòt peyi, sa pa di ke se nan lòt peyi sa ke w t ap viv, sa ka gen konsekans nan lè y ap analize dosye w si w ta postile pou rezidans definitif. Sa vle di, si w ap postile pou rezidans definitif epi yo ta wè nan paspò w ke ou pa t ap viv nan peyi a, oubyen ou te nan lòt peyi ke ou fè paspò w, sa ka deside, yo ka pa ba w rezidans la tou, yo ka di w pa t ap viv nan peyi a. Se pou sa, w ap wè, chak paspò ayisyen ki fèt nan yon peyi gen yon kòd. Pa egzanp, paspò ki fèt Repiblik Dominikèn yo, yo make RD, paspò ki fèt Ayiti yo make HT, e paspò ki fèt Chili yo make CL. Pa egzanp, paspò sa la, ou ka wè l make CL, e ban m fè yon ti avanse menm, CL, paske l fèt Chili. Donk, mwen konseye nou pa kontinye fè l konsa, paske sa ka pèmèt ke yo pa ba nou rezidans la, sa ka pèmèt ke nou pa ka gen papye nou nan Chili. Donk, se yon kondisyonèl. Donk, si ou wè w ta rive fè sa, pou yo ta konprann ou byen, fòk ke se Leta ayisyen ki ta ba w yon lese pase, paske w gen yon pwoblèm ki rive w Ayiti, pandan w al Ayiti, swa paspò w ekspire, oubyen paspò w pèdi, epi yo tou fè l pou Ayiti, epi Leta ba w yon lese pase, bagay ki yon ti jan difisil dèfwa pou jwenn. Donk, nou rekòmande moun yo, pito yo al fè paspò yo nan enstitisyon ki la nan Chili, ki se Anbasad Dayiti, pou paspò a ka make CL e pou lè y ap postile pou rezidans oubyen pou lòt bagay pou yo ka konnen ke yo t ap viv nan peyi a. E m swete nou pase bòn jounen e n ap la pou yon lòt videyo sou Ayisyen k ap kite Chili yo pou al Meksik. Lè yo depòte yo, yo depòte yo an Ayiti. Sa vin rann ke yo pa ka rantre Chili ankò. Donk, se te pou mwen Mackenson Jean Baptiste e pou Tezen. A la pwochèn. Bye bye.